pa m se Stéphanie Douillon, mwen se yon jèn antreprenè e jodi a se yon plezi pou mwen pou mwen patisipe nan ribrik konsèy sa k ap fèt Okap. 5 konsèy pa m pou w reyisi nan biznis. Premye bagay la, se fè tèt ou konfyans. Kwè nan ou, kwè nan potansyalite w, kwè nan rèv ou, kwè nan objektif ou, w ap rive kanmenm. Konsèy nimewo, sispann pwokrastine. Sispann mete a demen sa ou kapab fè jodi an. Ou gen yon ide, fè l tounen yon pwojè. Mande moun ou fè konfyans ede w. Travay sou li, kòmanse avèk sa ou genyen pou w kapab reyalize l. Twazyèm konsèy mwen se pèsevere, pa pè echwe. Depi w pè echèk, ou pa ka nan biznis. Paske chak echèk ou pran se yon eksperyans ke ou genyen anplis pou w kapab grandi. Katriyèm konsèy mwen pou nou, fòk nou renmen lajan. M pa di nou idolatre lajan, mwen di nou renmen lajan. Fòk ou renmen kòb pou atire kòb sou ou. Menm jan lè w renmen yon bèl fi, ou renmen yon bèl gason, ou atire l li vin sou ou. Donk lè kòb la rantre nan mont ou, fòk ou konn kisa ou pral fè avè l. Sa vle di, fòk ou bay kòb la okipasyon. Pa kite kòb ou ap dòmi sou kont ou. Fòk ou fè savings, men an menm tan tou fòk ou envesti nan de pwojè ke ou panse k ap ba w plis kòb. Dènye konsèy selon mwen, fòk ou transparan. Lè w nan biznis avèk moun, fòk ou toujou klè. Sa vle di, pa eseye kache moun nan de seri de bagay, pa bay asosye w manti, toujou ale dirèk epi kenbe mo w.